Bon guys, kòman nou ye? Fò m di nou ke li aktyèlman la 2 zè 20, 25 du maten. E fò m moutre nou ke mwen menm la se ti bagay, m ap amize m la, m fèk antre la. E m ap gade yon ti, m ap jwe yon ti FIFA. Konprann? M ap jwe yon ti FIFA la, konprann? Yon ti FIFA. So, e konsa bagay la ye la. M gen yon zanmi m ki fèk sot rele m la, Kedia, ki nan Florida la, li nan Tampa. E pandan l Tampa, li fèk rele m. Men m gen Maestro Jay, ki Boston. Pandan ke m te nan yon ti kwizin, nou t al negosye yon kontra, mwen menm avèk DJ Kedji Mix. Epi, misye voye sa ban m. M ap fè n tande l e m pral di n sa n panse. M se youn nan moun ki te kanpe lè gen anpil nèg ki t ap di, oh, Fernando p ap regle anyen, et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 e. M te kanpe, m te di bay misye chans li kite l. Men pa vin pran pèp la pou makak la. Misye fè m voye sa ban m. Mwen m pa kote m gen tan, mesye, pou m kounye a m ta chita nèg m bezwen tande nouvèl. Mwen m konprann angle. Se ti jèn jan yo pa ka pale de Joe Biden. Donk si demwazèl la oubyen ti jèn jan pa ka pale de Joe Biden, donk li pale de Fernando. Sa k pase la? Kòmsi pou l al pale de koze politik etranjè Joe Biden, de koze lwa k pral vote nan palman. Bagay sa yo bagay moun ki siyen ti malis, ti malis, moun ki te fè 2 jou kay madan Brino, moun ki te fè 2 jou kay madan Bòdjò lekòl. Wi, wi, si w pa t lekòl, èske w ka vin pale pawòl politik etranjè, pawòl, a wi, joint session of Congress, bagay sa yo bagay moun ki t al lekòl, mezanmi. Bagay sa yo bagay zanmi an. Donk ou mèt kite zanmi an pale de donn nan. Se de donn nan pou l pale. Wi, wi, lè l pale de donn nan, l bon pou donn nan. Wi, wi, jisteman. Les gens d'esprit parlent d'idées, les gens moyens parlent de choses. Et les imbéciles, qu'est-ce qu'ils font? Ils font que parler des autres. Donc j'admire, e lè l pale de mwen, bon pou mwen. Jodi a nou jwenn 7 kontra antou 4 ladan yo gentan peye. Donk ou wè zanmi an. Ok. Kontinye pale de donn nan. Wi, wi. Volim silvouplè fanatik Fernando live anba live la. Epi fè etwal yo moute pi gwo silvouplè. Lè zanmi an pale de donn nan, se trè byen. Wi, wi, 7 kontra gentan siyen. Wi, wi, wi. Ok guys, banm di n, mwen menm se sèl nèg, m toujou di, menm jan manman m toujou di m se kiyè bwa m ye m pa pè chalè. E Maestro Jay voye sa banm de Boston, Kedia sot pale avè m la, li eksite, li rele anmwe, ou di m pa t janm konn si pèp ayisyen te sòt konsa, kisa w di, poukisa kounye a tout moun sòt, fè sa w vle. M pa gade kòmantè, e dezyèmman m pral di l, m pa achte figi moun, m di sa, m se youn nan nèg lè moun te kanpe t ap kont Fernando la, m te di ah bon. On lè m te menm al anba live li m t ap voye love. Men pa pran pèp ayisyen an pou egare, e pa tout moun ki sòt. Ou jwenn 7 kontra. Men pawòl la. Nou menm k ap bay Fernando kontra, nou menm k ap ba l piblisite, konbyen moun ki di se nan Fernando yo te wè w epi yo vin ba w travay? Sispann pran moun pou egare. Konbyen moun ki di se Reginald la kanpe nèg la fè yon nouvèl n ap met flyers la. Ou panse kounye a mwen m pral tande? M ap tande m pa vin gade flyers. Ok? Sa vle di kisa? M wè Vòb Kreyòl te gentan pran l. Nèg sa yo se yon bann nèg ki gen motè sou yo pou detwi moun, motè depi bagay la, si ou di yon bèl pawòl pou fè moun avanse, pou stimile moun, pou bay jèn nan fòs pou l avanse, yo p ap mete l. Se tenten y ap mete. E sa k fè Ayiti vin nan level sa? Kedia, m tou di w sa, ou pa bezwen plenyen. Si nou pa ta pran medam fo bouda sa yo, k ap machann savon sa yo, k ap detwi moun. Konprann? Sa fè m pa gen respè pou pyès jounalis sa yo. You know what? I make my money. Dieu prendra soin de moi. Bondye toujou pran swen m. Sa di pa moun sa yo ki pral fè moun, vwala poukwa fò gen moun ki pou kanpe devan nou. M pa bezwen gade kòmantè, m pral di n sa m te ekri pou wè Kedia rele m la, li rele anmwe, li fin wè mò. Imajine w, m ap jwe ti game mwen. E jwe m ap jwe, jwe. M di w jwe m ap jwe. On nèg konsa m ye, lè m antre la, m fin bay, m fin manje, m relax. M ap jwe yon ti game pou m al dòmi. Paske, mwen, pou m jere. E fò m di w ke la, kote m ye la tou, m ap ben tout kote sa e pou mwen la, pou kò m. Y ap di m djòlè, gade, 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 gade. Tout kote sa w wè la, m pa bezwen di w anlè a. E nou gen bagay la. Konprann sa vle di ke, epi e pa yon fanm ki koz li la. Kedia fache, Kedia li eksite, m di men pitit w ap fè tansyon. Oh non bòs men m pa ka konprann poukisa. M di, manmzèl di m al kòmante, m di sa w pèdi nan kòmante nan bagay sa yo. Epi w fout lage l, spirit lan di w lage w lage l, m pral nan Vibe Kreyòl. Vibe Kreyòl, nèg sa yo, ou konnen mwen m p ap di l jan l ye a. Se bagay negatif sèlman yo bagay. Bagay ki p ap regle anyen pou jenès lan, se sa yo poste. Lè m konn ap mande nèg yo, m ka moutre w kote m konn ap mande nèg yo, mesye m ta renmen pou nou, pou poste bagay mwen, y ap mande m yon bann kòb. Men kounya, yo pran bagay Boss Benz gratis. Y ap choz. Te wè telefòn sa, se yon telefòn, li, si tèlman l pran so. Pa ban okenn manti, li pran pil so. E se Valon ki te fè m kado l, Good Taste. Sponsor m. M pral di nou sa m te ekri. Bon, se sou Vibe Kreyòl. Wè, sou Vibe Kreyòl la pou m ta monte la, men l ap pran tan. Ok, m pral di nou sa m te ekri. Epi m wè tout moun mande anraje. M pral montre w, Kedia, m konnen w ap renmen sa, e pase pèp ayisyen an, jan w t ap di an, pèp la rive nan yon level. Bon, gade foto, gade foto Fernando. Gad foto yon nèg ki pa, bon, misye pran chans wi. Yo te ka arete Fernando pou teworis wi. Gade, bon, bon, m montre nou, m ap montre nou, men sa m te ekri. Gad foto yon jounalis ki di m li devan Mezon Blanch. Ok? Gade l byen. M p ap kraze l, m p ap bay, m ap ban nou bagay nòmal. Ayiti, bon, m ap fini sa. Ayiti, bon, ban m fini sa m ap di a. Ayiti ede Etazini pou moutre nou menm ann Ayiti, kòmsi nou gen yon motè sou nou, p ap itil anyen, politisyen sitou. Ayiti ede Etazini pou l pran endepandans li. Jounen jodi a, Miami avèk Pòtoprens se anviwon inèdtan edmi lè w ap nan avyon. Epi kounye a pou Kanada, gen de jounalis ki la, ki rete la Washington, ke y ap peye, televizyon ap peye pou yo, gen sa se radyo k ap peye pou yo, gon badj nan kou yo. Yo pa pral vòlè kanpe devan w bagay yo ka di w deplase la a, move. Men se moun kòmsi yo peye pou yo, pou yo ret la, jounalis, kameramann. Radio Canada genyen, TVA genyen, whatever, LCN genyen. Men nou menm Ayiti kòmsi nou menm se tout voum se do, kounye a pou nou kanpe pou n aksepte. Men reprezantan nou. Men reprezantan nou. Pa gen pwoblèm. Bon, kòm mesye a di, Fernando di, se sa ou ede li pou m pale. Pa gen pwoblèm. Bon, fò m pale de manto sa tou a, tou pa gen pwoblèm. Men sa m ekri, mezanmi. Men sa m ekri pou wè poukisa moun yo, yon bann moun ki pa konprann. Men sa Boss Bens ekri, pou nou ann fè lojik. Pèp ayisyen anpil nan yo, men malerezman anpil yo, anpil nan yo, menm si al lekòl yo sòt. M di nèg yo ranse. Pou Ayiti pa ka voye yon jounalis tankou tout lòt yo al kouvri evenman sa. Men poukisa m pa ka wè tele Télévision Nationale d'Haïti voye yon jounalis ki gen yon badj nan kou l, sa vle di ke anbasadè ki lòt bò Washington nan sa l ap regle? Manje diri a poul. Sa vle di l pa fè travay li. Paske Ayiti te sipoze gen yon jounalis. Gade wè la a, kote mesye a kanpe la, men gen yon lòt nèg k ap fè yon foto. Pa gen anyen la, nenpòt nèg bon, pè Chabi, Chabi abite anviwon 20, 25 minit de lòt bò a la. Ayiti, dènyèman m te al Washington, m t al la. Li te ka ale tou, pa gen pwoblèm. N ap pale pawòl nou pa bezwen, m pa konn okipe moun. Epi m di konsa, tande jan m pale byen wi. M di mezanmi, nèg yo ranse. Pou Ayiti pa ka voye yon jounalis tankou tout lòt yo al kouvri evenman. Lè m di tankou tout lòt yo, yon moun ki gen yon badj nan kou l, yon moun ki kredite pou l antre la. Epi m di se konsa yo lage Fernando nan lari a? Kesyon m poze pou mesye a pou m di, non, nou pa ka lage l konsa. M pa di anyen mal non Jezi. M di e konsa nou lage ti Fernando nan lari a? M pa di anyen k mal nou lage l nan lari a vre. Bon si polis te deplase. An kanpe yon ti yon telefòn nan men nou la, kounya tout rezo sosyo yon telefòn epi nou men m ta renmen konnen poukisa Boss Benz pa ka di vrè bagay la. Yo lage Fernando nan yon lari konsa yon fredi nan kò nèg la. Sa vle di e fatra n sanble? Men kisa n gen sou nou kòm motè? M pa di anyen de mesye a men wè Fernando, w ap degaje w Fernando, Maestro Dje kote w? Men kounye a m bezwen al gad envestiti Joe Biden kounye a mwen se Fernando m pral gade yon telefòn nan men nou ta pri m. Ou konnen gen de moun la ki Etazini la aktyèlman la li ka ouvè si wè la televizyon sa a m ka ouvè CNN ladann kounye a pou m ap se yon telefòn sa vle di ou wè moun nan sòt yo ap tann mwen m al jwe. Ay di m Canada m ka gad yon LCN epi kounye a m pral gad Fernando fè travay ou frè m se ayisyen nou ye bouch tout moun fann fè w manje kòm ou di w gen 7 kontra e gen 4 ki gentan peye e nòmal e diri a koulè a pwa n ap vann èske kontra sa yo tou reflechi dat w ap bay mesye a kòb kisa l pote ba ou ou ka di pou sa pou Boss Benz si pou bay Boss Benz kòb anyen pa regle tande m plenyen pou mesye a pou frè a m di konsa nou lage m di konsa nou lage Fernando nan lari a mesye. Bon, m pa konn si yo lage l, li gen dwa vin pou kò l. Pa gen anyen ki di ki mal la, pa gen pwoblèm. Epi m di konsa, m di konsa, se konsa nou lage Fernando nan lari a, mesye. E si polis yo mande l deplase? Yo ka mande l deplase vre. Bon, e move y ap di l wi. Moun ki di m pa pale ni anglè ni fransè yo, pa gen pwoblèm, e nou k ap tradui pou mwen. Epi m di konsa, humm, mèsi wi peyi m. Se nan men lòt nasyon n a wè peyi. Nou p ap chanje mantalite nou. Si n pa chanje mantalite nou, nou pa pral pyès kote. A tout moun ki fache lefèt ke m te di sa, ann eseye konprann. Konn nou anpil nan nou gen ti mantalite. Nou li n pa konprann. M pa pale Fernando mal. E si pou li te fè yon tenten m t ap pale l mal. Mwen, m t ap, mwen, alò m pa t ap pale, m t ap di verite. M pa achte figi moun. At the end of the day, an bann nou sòt nou enbesil. Nou pa gen bann moun sou rezo sosyo a n ap ba yo fè piblisite. Eske se sa yo itil nou? Bon, Fernando di, mesye a pale de li. E sa Maestro Jay voye ban mwen? Bon, bon, nèg la se yon Ayisyen li pou mwen pale de li. Kòm nèg la di m pa fè diplomasi. Bon, nou fè diplomasi epi nou fout, nou, se nou menm, nou fout, menm nou menm ki moute radòt sa sou nou. Oh, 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 le premye peyi endepandan. Sa n itil, nou sa n vo, hein? Nou se premye pèp endepandan, pèp nwa. Ou pa wè Obama te prezidan, li pa t fout al wè nou. Paske nou sitèlman pran pòz nou. Oh, je suis, je suis. Hey, hey, voye, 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 kòman, voye etwal anba. Nou se mandyan nou ye. N ap mande a kwi. Nou pa kwè pou nou ede pèp avanse. Nou pa kwè pou nou ede nasyon avanse. Nou jis believe nan kisa? Ban m fè 200, 300 dola pou m achte yon kay pou madanm mwen, pou m achte yon ti tè, pou m achte yon ti machin. At the end of the day, Ayisyen an pa wè. Isi yo di w, Lamerik avan tou. The country first. Men nèg la pa vle konnen te, oh, pa bliye ke m ap salye entèl la, voye, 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 voye etwal. Sa vle di mwen menm tou m pa ta ka nan voye etwal la. M gon, gon chèn YouTube tou. M te gen youn m fè 10 an avè l. Apre sa, m te fè yon 3000 dola avè l, yo repòte l. Depi lè sa m di, ah, m met bagay yo sou YouTube la, si yon moun ap chache m sou YouTube, li jwenn mwen tou, m pa m fè pwomosyon bagay sa, follow me on YouTube. Se yon bann nèg ki, yon bann ti visye ki pran rezo sosyo daso, men kòm nou menm, depi nou renmen yon moun, nou fou. Si w renmen m tankou Bòs Ben, si m fè yon tenten, m voye yon tenten, di l pa bon. Konprann? Men, Fernando, m ap tou di w sa, frè m. Pa itilize ti pèp la, paske pèp la, anpil nan yo, mantalite yo piti, ti tèt yo fèb, epi yo sòt. M ta renmen ou menm, ou di, ki motivasyon w pote pou pèp lan pou di l si yo fè l, èske yo ka fè l tou? M konprann tout bouch moun fèt fann pou manje, moun ka pale sa yo vle, men ou p ap vin dakò lefètke ou menm ou kenbe yon telefòn nan men w, yon moun ap ba w 2, 3 mil dola, pou nou yon live pou bagay epi kòmsi pou m pa ka kesyone pou m pale de peyi m kisa w ye ou menm ou se yon ayisyen tankou m ou gen dwa di m pa t al lekòl men w al lekòl la m pa kwè w ap pi byen viv pase m e jiska mentnan m gen anpil respè pou ou yon moun ka di m egri egri de kisa bon gade yon nèg tankou m pou m egri egri de kisa ou pral di sèl pwoblèm ou ka di m la paske si nan yon gwo kay konsa poukò w pa gen fanm Jezi konnen. Men pa kont, ant twa pi mwa, ki dwa yon nèg pou nèg la kanpe pou l di m, oh, m pa t dwe pale konsa. Sa vle di ke a kounye a pou m aksepte Ayiti, yon peyi konsa, pou yon envestiti Etazini, yon peyi nou ede jwenn endepandans, nou batay avèk yo. Nou konn sa rele istwa. Epi jounen jodi a, pou mwen Fernando kanpe, yon telefòn nan men, yon ti mikwo, bay, yon gwo vye manto sou li. Ou pa wè manto ki te sou Obama a? Jounalis ki ap pral reprezante Kanada a, si w ta wè manto t sou li a, gen yon pwotokòl, gen yon moun ki abiye l, gen yon jan pou l ye. Nou tout, nou renmen tout radòt. Sa vle di nou tout, nou dakò tout bagay, epi kounye a nou pral konpare madan prezidan an avèk madan Obama, madan Jovenel avèk Obama, epi kounye a nou pa dakò, kounye a nou, oh Fernando, bon travay, bon travay de kisa? Bon travay de kisa? Chak moun fè afè yo men mwen menm Boss Bens antank ayisyen m gen le dwa pou m fout kesyone e n di m wè w pou m kesyone pou m di ey bon si yo te arete w Fernando e riske w al riske vi w la e oh Boss Bens ou pa ka yow ou menm ki Ayiti t poko vwayaje ou ka pran sa pou yon big deal kot Fernando te kanpe a nenpòt nèg te ka al kanpe bon mwen m te plis ka kanpe nan fredi e nan fredi a Indy. Pandan se tan paske m se nèg m fon bon ti tan Canada. Wè Enzi, e jwe map jwe la papa. Kedia rele m la. E ti bagay mwen map jwe. Lè yon nèg kanpe ap di, oh, Boss Ben sesi, m pa ka egri. Antank Ayisyen, je le dwa pou m kesyone. Se sa k al reprezante Ayiti a. E lè m pale konsa, m pale avèk tout patwon medya an Ayiti yo wi. Ou pap janm kanpe pou wè Canada. Menm la France li gen jounalis li la. Nou prann pèsonèl paske nou renmen tout voum se do. Pa gen pwoblèm. Men m pap janm kanpe m pa pale non. Pap janm kanpe m pa pale non. Eskize. Peyi sa ou konn kòman bagay yo ye. Tande koze. Menm gazon bò isi a gon jan gazon, depi l fè yon lè, epi pss, l ap voye dlo, ou tande l fè bri. Enzi, yon nèg tankou m, m pral egri de kisa la? Èske w pral di la? Paske m pa gen fanm? Ann serye. M konnen. M ap jwe ti game mwen. Bon, m konnen. Se yon gwo kay kay la ye. Ou konn di m pa gen fanm anba a, m gen anlè a. Ala nèg rese, mesye. Bon, m di, bon, m moutre m ti bagay. Bon, gade. Sa vle di ke m gen dwa pa gen fanm la, m fè l monte. Bon, e mwen k ap, lè m bouke la, m jwe ti poul mwen. Sa vle di m pa ka nan egri de moun. Ti bagay mwen la, lè m bouke la, bon, gade anlè a. L ap tou limen tout limyè. Antouka, guys, so, sa vle di m gen ti tebo m ba, sa vle di yon nèg tankou m, monchè. Sa vle di, bon, jis pou moutre n ke, ou konnen, mwen m se yon nèg, m fawouchè m ye, m p ap pa fè showbiz la ladan l. Men a tout moun ki pral poste ti video sa, nou pa wè sa n fè? Nou pran tout bagay nou vle, nou sa pou n ta pataje n pa pataje l. Non pa m se Jerome J. Benz, Boss Benz. Fernando, m gen respè pou ou tankou yon Ayisyen menm jan avè m. Men pa Ayisyen ap rabese moun. Epi mesye nou si nou mande twòp nou menm. Nou pran Facebook lan tounen tankou legliz, tankou pastè k ap mande. Nou pran Facebook lan tankou pastè k ap mande voye voye etwal. Mwen menm bagay sa yo m pa yo bro. Ou janm wè pastè ap mande voye cash app zèl. Yo t ap ri m. Voye etwal yo voye etwal. Oh n ap salye entèl kounye a k ap sipòte. On sipòtè. E at the end of the day gade gade figi m. M pa di yon nèg tankou m pa ka egri men fòk gen moun ki kesyone. Gen yon kote Bondye pa plase w an otorite fòk ka pale. Maestro Dje fin voye m bagay la mwen m di w m te nan ti kwizin, m te avèk m te moutre DJ Kedji Mix li. Men talè a Kedji a rele m, m di Kedji a ou la, oh manmzèl rele m li eksite. Kedji a ban m fè yon rele Kedji a non, m ta fè yon rele paske li eksite l mande anraje, kòman fè pèp ayisyen sòt konsa, ban m ba l fè yon ti pale, m di Kedji a pale l pale m di pa ka pa li kòmantè moun sa yo, non, m pral fè yon rele l pou l ta fè yon ti pale. Epi m di manmzèl, you know what? Apre l fin pale m di ke, you know what, spirit lan di m yon bagay la kounye a. Spirit lan vle m fè yon video. M pa achte figi moun, men m ap di l ankò. Fernando, m konnen w pral gad sa. Pa pran ti pèp la pou makak. E pa lefètke w ap fè sa w ap fè a la pou w panse, yo bro, w ap fè bon travay pou moun ki pa pale anglè, pa bon, Ayisyen konprann franse. Men pa vin pran pòz kòmsi nou ou fin rive, epi kòmsi y ap kesyone mwen, m pa pale w mal man. E si w te fè yon bagay m t ap di l. M di kote w kanpe a yo ka di w deplase, poukisa w pa gen yon badge nan kou w pou kòmsi w gen yon bagay ofisyèl menm jan avèk yon, yow! Kanada pi lwen ke Ayiti la man. Menm si gen fwontyè tè a separe whatever man. Men Montréal trè trè lwen wi la avèk Washington. Men poukisa kòmsi m pa ka wè yon près men se bagay vòlè n ap regle an Ayiti. Bagay visye n ap regle an Ayiti. Sa vle di ke kounya la m pa konnen kòman yo rele bagay sa nan Washington nan nèg ki anbasadè sa kisa l ap regle? Pou kòmsi m pa ka wè yon jounalis nòmal ki menm jan lè y ap fè festival yo envite nou nòmal nou gen badj se sa m mande. Nou gen motè pou n detwi, motè radòt kanpe nan yon gwo fredi, yon manto bagay sou ou deplimen ap fè kaka. Epi kou yo pale avè nou yo di gon jan pou ye, kote w te ye a m pa t wè jounalis, èske m te wè TF1, m te wè Radio Canada, m te wè CNN, nan! Ou kanpe yon kote, polisye yo se ris, frè m yo te ka arete w wi papa. Yo te ka arete w di se Donald Trump ki voye w wi. Kite moun kap fè w fè tenten ap bay kòb, wè mantalite ayisyen lè w kanpe w di ey met yon bèl rad sou ou, achte yon bèl machin, gen yon bèl kay, se atis yo tout, oh non, yow. Bon, pa konn mesye a si se jounalis sa l ye, m pa konnen. Men pa kont pa gen pyès moun kap vin kòmante la, bann anpil moun sòt ki gen motè esklav sou yo, motè pou fè bak, m pa gen pwoblèm ak mesye a. Okontrè, lap fè nouvèl, li tout moun ap ap chache men moun kap ba l sponsor yo tou, lè w ba l sponsor, gade pou aprè 2 mwa èske gen moun ki vini. Kòm se djòlè nap fè oh gen sponsor mwen menm bòs men se moun bann sponsor m tyen aske ou fè kòb la e anplis. M pa gen anyen a moun non m konnen nou pral prann nou pral di bòs ben sesi de sesa m pa dan anyen. Sa vle di ke chita la se pou ayisyen nou renmen tout bagay ki negatif. Tout bagay ki pap regle anyen pou nou e nou rele. Nap bay Kedya yon ti chans la pou l ta fè yon pale paske l te eksite. Men Bondye te vle m di pawòl yo. Ala mizè mesye. 2 zè di maten, oh 3 zè l pral fè la. Bon, e, Kedya, wi, kòman w ye? Alo? Boss Ben? Wi, wi, wi. Alo. Wi, m live la. Fè yon ti pale non de sa w t ap di an, de nivo ayisyen an. Mwen menm, mwen wè ou fokis sou Fernando, mwen pa vrèman fokis sou Fernando. Non, m pa fokis, non, pa ka lage l konsa. Non, mwen menm. Peyi an, se Ayiti. Ok, Fernando li gen dwa li menm, swa li ap regle afè pa l, ou di mwens si se pou yon radyo li ale, ki vrèman parèt un peu bizarre, paske ou pa remake li gen okenn badge ki sanble. Yo te ka arete mesye a wi. Men poukisa w te rele m ou menm? Se pa Fernando ki pwen santral lan pou mwen, mwen pa vrèman fokis sou Fernando. Non, m pa fokis sou li ditou non. Ayiti, Ayiti, jan yo toujou ap pwone ki se premye pèp nwa ki pran endepandans, e Ayiti ki ede Etazini nan batay. So, Ayiti ta sipoze at least gen on kapasite pou ale kouvri evenman an. Mwen konnen Ayiti genyen bon jounalis. M pa, Fernando, je ne le connais pas. Ok, m pa fan YouTube ou Facebook k ap gade tout moun Ayiti ki gen on smartphone epi tout jounalis. Je ne le connais pas, je ne connais rien de lui. M pa ka di anyen de Fernando. Mwen jis ap pale pou peyi m Ayiti. Ok, e mwen konnen Ayiti genyen bon jounalis, sitou de la radio Métropole, Vision 2000 et j'en passe, ki te ka al reprezante Ayiti, ka al kouvri evenman sa. Bon, yo te ka voye moun fo mouda yo al kouvri l, enhen. So, sa ki fè m mal, poukisa Ayiti, on peyi ki te ede Etazini goumen, ki te ede Etazini nan batay, pa ta ka gen on jounalis ki al reprezante Ayiti valableman, ki gen badge li kon etanke jounalis, menm jan lòt peyi, jounalis lòt peyi yo ale, yo gen aksè etanke jounalis, yo konnen se jounalis se tèl peyi ki reprezante tèl peyi, poukisa Ayiti pa ta ka konsa tou? Non men kote mesye a ye la, yo te ka fè l deplase wi. E se byen malere, gen anpil Ayisyen petèt ki pa konprann li nan sans ou di l lan, yo plis fokis sou Fernando. Fernando, menm jan ou gen dwa pou pale de peyi w ki ap degrade. Men sa m te di, m pa t di anyen de mesye a non. Sa w wè? Pou li chwazi ale kote li ye a. Lè w te li bagay la, sa w te konprann? Lè mwen enfò, ban mwen eksplike w ke kote Fernando ye a, se pa yon kote ki se yon big deal, fòk yon moun ta dis, ta dat pou l ka la. Paske nòmalman, lè gen inogirasyon prezidan, moun vini tout lòt state yo pou yo vini asiste, so tout moun ka la. Nenpòt moun te ka just chwazi al kote Fernando ye a, it's not a big deal. Men yo pè tou, yo pè, sa fè yo pa t gen anpil moun tou. Gen dwa sa, sa se li. But poukisa Ayiti pa ta ka gen yon jounalis ki kapab reprezante valableman antanke yon peyi? Se sa ki fè mal e se byen malere ke Ayisyen pa ka wè l nan sans sa, yo plis wè l nan sans ke se Fernando, gen pwoblèm a Fernando, se Non men m pale a misye deja, afè pa m. Okontrè, okontrè, Fernando m gen enpresyon li ale li menm paske li jije ke Ayiti ta sipoze gen yon reprezantan ki la, ta sipoze gen yon jounalis ki la pou reprezante Ayiti pou kouvri evenman an. M panse se sa lide ki fè Fernando li menm li ale. M pa, byen, menm kan li ta gen ti ide pèsonèl li Non men, nan, whatever, but at least, m panse ide Fernando an, ide prensipal Fernando an, se Men, m panse se premye jounalis Facebook ki ale, men pa kont, ou menm lè w te li, ou te li pòs la. Lè w rele m nan, ou rele m tout eksite. Men poukisa w te rele m? Sa w te konprann nan kòmantè yo? Paske fò m ale la tou, paske fò m al jwe. Non, mwen menm sa mwen konprann nan pòs ou te lage an. Wè la, gon zanmi k ap mete Cash App, wè, talè m ap kite w pale wi. L ap mete Cash App, Zelle Fernando. Sa vle di wè moun sa yo motè grangou, ti grangou, ti visye. L ap, talè, talè, pa bliye sa w ap di wi. Anba bagay mwen la, misye ap mete, wè sa m ap di w, ki jounalis Kanada, ki jounalis Lafrans ki ap met Cash App, Zelle menn? Se bagay ti visye n ap regle, ou mèt pale. Pòs la. Ban m di w, laisse-moi te dire. M p ap bloke, aswè m p ap bloke pyès moun. Tande m, tande m. Bòs Ben, tout moun konnen ki jan peyi an ye. Chak moun. Non, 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 pa, men, fò pa ka al nan chak sa m di w pral ladann. Lè w te wè pòs la, ann ale. So, mwen eksplike w, mwen di w mwen menm men ki jan m te konprann li. Mwen te konprann li, ok, Fernando li menm, petèt ke ide prensipal pa Fernando tou, se te paske. Non, non, lè kòmantè moun yo, e pou lè w te rele m, kòmantè moun yo. Ya, kòmantè moun yo ki sanble ke anpil Ayisyen yo pale kreyòl, men yo pa konprann kreyòl. That's the thing. Eksplike l. Paske gen anpil bagay mwen moun yo ap di ki just pa fè sans. Paske yo plis focus sou ou menm ki gen pwoblèm avèk Fernando. M pa gen anyen a Fernando non mwen menm, mwen menm. Ou pa ka la tou and everything, ki pa gen okenn sans. Paske, ok, nan Men, an, poko, poko, sa vle di, yo di kote l ye a m pa ka la tou, bon, Etazini m ye la, bon m te lòt bò a y a un mois et demi, ak Chabi. Tande m, nan jan w pale de Fernando, mwen wè, mwen, selon jan mwen menm mwen konprann li. Mwen wè w plis nan side Fernando, olye ke ou ta gen pwoblèm avè l, paske ou di, gade jan yo lage l nan lari a. Vwala. Jan li pa gen okenn badge, anyen. Vwala, sa vle di, ou wè, ou di gade jan m di. Ke ou ta gen pwoblèm avè l. Non, men m pa gen anyen avè l, non. Sa vle di, ou wè, m byen di, gade jan yo lage l. Men pwoblèm ki vin poze, se kòmsi moun yo, ou konn pwoblèm ki vin poze? Se sa k fè m vin di ke petèt Ayisyen yo pale kreyòl, men yo genlè pa konprann kreyòl. Enben. Paske si w di, gade jan yo lage entèl nan lari an, fò yo ta gentan wè se yon moun yo Men, jis an Kedia, avantaj, men Kedia, ban m ba w, ban m pran yon poz sou sa. Tande, ban m pran yon ti poz. E sa fè ke m pa vle Fernando ap jwe sou egare moun yo. Sou moun ki sòt yo, kòm ki yo renmen l, fò ka fè yon lojik. Si yon moun di w Boss Bens te pale mal de ou, ou wè l, m pa di anyen de nèg la, mwen m di gade jan yo lage l. M pa janm di gade jan l vini. Sa vle di, kisa fè kòmsi m ap di, ey, lè m wè m ap tande videyo Maestro Dji vre ban m di, ey, men se pou l fè tout moun plezi, pou l fè kè tout moun kontan. Epi podyab, pou l ap toujou mande etwal, m pa konnen zèl, bagay, kachap. Non, ke li mande etwal ou zèl, sa se son afè. Sa se li menm. Non, se son afè, men, èske w jwenn yon jounalis ameriken ap fè l? Laisse-moi te dire. Dis-moi. Tout moun konn kijan Ayiti ye kounye a, chak moun chèche mwayen yo kapab pou yo viv. Men pandan y ap fè sa, tande, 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 e tande, e sa m pa renmen. Pandan moun nan ap vann savon pou l detwi moun, pou bay moun kansè, l ap vann krèm, epi w ap di l chache mwayen pou l viv, men kòmsi aprè sa, aprè 10, 20 tan, e moun sòt pral mouri a. Laisse-moi te dire, ban m di w, Boss Ben, la kounye a w vin nan yon lòt sijè. Paske nòmalman nou tout nou konnen peyi a pa dirije. Pwen. Period, peyi a pa dirije. Enben, Kedia, se yon lòt show pou n ta fè. Fò m al jwe game nan avan m dòmi la. Pase la, ou rele m la, e ou t leve m la, gen 2 zè 52 minit. E ou t leve m. Ayiti pa menm yon zoo, paske zoo an, li òdone. Ayiti se Non, zoo an gen yon lè pou yo bay bèt yo manje. Chak moun fè sa yo fè, chak moun, e m pa kont moun yo paske fòk moun yo viv. Si se mwayen sa moun nan li ka jwenn pou li viv, hey, li oblije fè l pou l viv, paske fò l viv. Non, men ban m di w, ban m di w. Ban m di w, il y a ce qu'on appelle la liberté d'expression, d'opinion. Se opinyon pa w. Mwen menm, m pa dakò. On moun ou gen, moun k ap gade w, ou ka fè lòt bagay. Mwen menm ki la, èske m mande moun, mwen menm m travay. Non, men ban m di w, èske moun nan gen kapasite pou l fè lòt bagay la? Gen lòt pa gen Enben, kapasite. Pa defann li, pa vin defann li avè m. Pa vin defann li. Men ou menm ou rele m la, ou rele m la kounye a la. 2 zè konbyen di maten, kounye a men li pral fè 3 zè. E bon, ou t ap gad live la, men di yon dènye mo nou pou n fini non. Wè la, ou poko. Mwen menm sa sèlman mwen menm m ta swete ke Ayisyen al lekòl. Tou senpleman. Paske pwoblèm Ayisyen gen la se yon pwoblèm lekòl. Eksplike nou sa. Ou konprann? Se yon pwoblèm lekòl. Men pandan w di sa, ban m yon ti poz. Yon Ayisyen ki, wè sa w di pwoblèm lekòl la, men Kedia, m pa ta ka fè entèvyou avè w non. Depi m di w kanpe, fò w kanpe, se mwen k ap mennen l. Pwoblèm ki vin poze se ke, sa w di an pwoblèm lekòl la se yon gwo bagay li ye. Mwen menm lè m pa renmen yon moun, mwen menm, m ap ba w verite. M pran Bondye kòm temwen, m p ap site non moun. Men gen de moun m pa janm al anba live yo, gen de moun si m pase, w ap wè l. Men si m pa renmen w, m p ap vin pale la non. Si w vin la, sa vle di w gen yon pwoblèm lekòl. Ou sòt, ou enbesil. E sa k fè kòmsi pou slogan mete moun chèf. E nou toujou gen yon motè pou n tout sa k pa bon pou n ankouraje. Tout radòt pou nou ankouraje. Moun k ap avanse a nou pa vle ankouraje l. Gade yon bèl kay la m ladann la la. Ou pa wè gwosè kay la? Mwen pou kò m, nenpòt 8 chanm a kouche. E si gen nèg ki te ladann la, talè, talè, talè. Non men, m ap fè show off, e pa manti li ye. Bon, wè, m kanpe devan tab la la, gade. Si gen nèg la, yo t ap twò kontan pou yo montre yo. Nou nan pale de eta. Ebyen ann ale, ann fini non, ann fini non Kedia, ann fini, ou fin rele m la. Bon, gade, on moun ap di m ap egri, egri de kisa? Bon m pa Canada m ap peye gwo epi m la m ap ale non. Ann fini, fò m al jwe ti game nan m al dòmi. Demen fò m Miami la. Demen m ap Miami, kounye a m Orlando, demen lè konsa la m Miami. Se sa mwen di w lan, se sa, se Ayisyen bezwen al lekòl. Sispann al nan ti sourit, ti sourit pa piti lyon, se sòt l ap fè yo vin pi sòt. Al lekòl, depi al lekòl tou, sa ap ede peyi an tou. Sa ap ede pou lè yo pral vote, lè y ap chwazi yon moun ki pou. Men, Kedia, e sa k pwoblèm nan, lè w di moun nan al lekòl la? On nèg, tande, tande, Kedia, tande, on nèg k al lekòl, k ap di l al lekòl, ou pran pèp lan pou makak, ou kanpe devan yon telefòn nan men w devan yon Mezon Blanch, kounye a w fè kòmsi se sèl ou k ka al la, epi kòmsi, yow, fò w di pèp la, you know what, kote m ale la a, e pa la m ta dwe ye. Si peyi m te peyi, Si se de diplomat m diplomat, fò m ta gen yon badj nòmal tankou tout gwo peyi yo m antre la paske Ayiti te ede Etazini gen endepandans li. Se yon bagay senp wi li ye. Bosman, Bosman. Wi. On bagay konsa pa ka fèt. Se kòmsi w pral mete moun nan l ap kontredi tèt li tou. Paske si w di se sa pou moun nan fè li menm pou li jwenn on mwayen de survivre. Men yo ka fè l, se yon ti efò l mande paske nòmalman, gon, tande, m al Washington deja, m al Washington ak Shabi, tande, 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 Se pa la le ka, se pa. Non, tande, tande, Kedia, m al Washington, gen yon anbasad, Ayiti gen yon anbasad lòt bò a. Sa di nèg sa yo se diri a poul y ap manje, y ap regle afè pa yo. Nòmalman, Télévision Nationale d'Haïti ta sipoze gen yon kameramann ki stab Ozetazini, e lè m di w stab la, yon kameramann ki ayisyen, ki pa menm gen rezidans non, men yo voye l travay, se konsa tout lòt peyi yo fèt. E pa pou di l gen la, li se citizen non. Yon kameramann, yon jounalis, youn pou radyo, youn pou televizyon an, ki atache a Mezon Blanch. Sa m ap di an la, Fernando konnen l, men l p ap janm di l. Ou konn poukisa? Si l di l, Kòm se pa li yap voye l pap bon. Fòl toujou jwenn mande moun kap bal cash app zèl bay etwal. Boss Ben, sispann fokis sou Fernando. Just rete nan limit peyi w. Tande, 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 banm, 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 tande, tande, Kedia, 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 tande, tande epi sa map di w la. Map repete l, map di l sa map di ankò. Sak fè ou te rele m nan se pa rapò avèk bagay Fernando a. Lè m di Fernando pap di l paske nou pa gen nivo. Moun ki te ka di sa a, Ayiti, yo t ap di e dèyè viza l ye. Si misye konnen l, fò l ka di l. E pa lefètke n ap pwofite, lè w ap di m pa fokis de anyen. Mwen m fokis de tèt mwen, de lajan e de sa Bondye vle m fè pou pèp, fè pou m ede moun. Si l ka, li konnen li p ap janm di l. Si l di l, yo p ap mete l, li p ap bon pou li. Se paske se pwoblèm sa Ayisyen genyen, le moi. Men, men, tande, tande, se pa repete, pa repete, pa fokis, m pa fokis sou moun. M fokis sou sa l konnen. Tande, talè, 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 talè. Ou se yon jounalis. Ou di m ou se diplomat. Bon, jounalis m pa konn ki kote. Sa vle di ke la ou fò w ka di l. Menm si se pa kote w ap travay lan ou sipoze gen, ou sipoze di bon, TNH ta sipoze voye yon moun. Li p ap di l paske si y ap voye, yo p ap voye l. E mwen menm Boss Benz ki te mele m. M ap di verite a, moi je dis les vraies affaires, m di l menm si e pa mwen. Mwen menm m ap di nou yon ti bagay avan m kite w fini. M vle pèp ayisyen konnen. M pa di anyen pou mwen menm, gras a Dye mwen menm, e pa bagay sa yo k ap ban m manje. Lè m di l m vle pou moun ki gen may, moun ki gen sèvo, moun ki pa panse ak dèyè yo, paske le pli souvan la lè w moute sou Instagram, sou ba yo le TikTok, nèg sa ap fè dè bilyon dola avè nou, se gouye, fè tenten. Lè nou pran WhatsApp la, nèg k ap fè l ap fè dè bilyon dola avè nou, se zen n fè sou li. M ap di l avèk dè moun pou yo reflechi pou di ey, men sa Boss Ben di an fè sans wi. Ayiti te ede Etazini pran endepandans. Jounen jodi a pou yon nèg kanpe a yon manto sou ou devan an, tankou mesye madam tout le monde epi ou kòmsi se ou t reprezantan Ayiti. Si yon Boss Ben fè yon bagay konsa epi di gade kòman ou lage nèg la, ou ta di kyèt, sa Boss Ben di an gen sans vre wi. Oh, egri ou egri, men egri de kisa? De kisa m pral egri an la menm? Mwen menm Boss Benz, Bondye fè m moun ke m ye a, e nou pa nan menm liy, okontrè, m pale ak konfrè a deja wi. M pa gen anyen avè l men lè lefètke moun di sa, se pou kanpe pou di ah, sa Boss Ben di an mesye, M wè gen anpil moun k ap joure ki fache, men sa Boss Ben di an li fè sans. Jounen jodi a mwen menm, antanke Fernando m pa ta sipoze ap kanpe la a, m ta sipoze nan mitan tout lòt moun yo. E sa m fè wi m rive Kanada? M rive Kanada, m nan mitan tout etranje, italyen, tout sa l te ye a. Yo nan televizyon an e m bat yo. Cho m nan nimewo 1 an kreyòl. M pa konn si w konprann non, blan ap kouri dèyè m, se sa m fè. E si m pa t fè l, e li te sal, menm si m pa t ka fè l, m ta di a mezanmi nou vo plis ke sa. E sa pou n konprann, nou vo plis ke sa. Nou pa vo yon nèg ki kanpe la, di oh Joe Biden, bon si yo ta arete l, si yo ta arete l la, kounye a yo te bagay l oswa yon zam bal pèdi, se li k t ap pèdi pou kò l. Nou pa konprann mantalite a. Sa vle di ke m p ap pale de yon pèsonaj. M ap pale de peyi. Men malerezman lè bagay sa yo prezante, olye ke pou nèg la ka kanpe di a mesye, nou ka fache sa Boss Ben di an, men an reyalite, il a raison. Sa pa sa ta fè w pli gran. Men non fò di oh m pa t al lekòl. Bon, oh m pa bon w al lekòl enben, al lekòl non. Valè ayisyen k al lekòl epi peyi an sal, valè ayisyen ki pran pòz doktè yo. Epi se lè nou rive nan palman oswa lè nou rive nan biwo, lè yo mete n minis, byen epi se diri a fèy n ap fè yo kwit pou nou. Nou pa konprann mantalite. Se kòmsi yo di n ba la se fòm nan k pa bon. M pa gen pwoblèm ak pyès moun, okontrè. Ke m te pale de sa, dayè se spirit lan te vle m pale. Bondye vle m pale, m pale. Gen moun ki, bon, mwen m pa al gad kòmantè. Bon, Ketia fò n fini wi paske la m p ap dòmi, m di w demen lè m al kondwi la m pral Miami. Ou toujou la? Mwen toujou la wi. Enben fini non, fini, an fini non, fini. Bon, nou gentan fè zen nan men non. Non, mwen fini deja. Mwen te di. Ou di fwa ya pèp la al lekòl. Mwen di ke se malere se konsa peyi a degrade, tou senpleman paske moun yo pa al lekòl, moun yo pale kreyòl, yo pa konprann kreyòl. So, m ta swete moun yo sispann al nan ti sourit, al lekòl de preferans, on fason pou yo ka, lè y ap chwazi moun pou vin prezidan peyi an, pou yo kapab chwazi yon moun, pou yo kapab ka fè analiz pou yo wè èske moun sa a l ap vin itil peyi a, pou yo pa pran moun met prezidan peyi a sou baz moun Bon, e DJ, e DJ k ap dirije peyi a? Moun nan ap di, m ap vin bay diri, m ap bay diri. Te tande moun nan ap vin bay diri. Bon, nèg la, nan nèg bannann li prezidan. E pandansetan moun nan pa vin regle anyen, so se sa sèlman. Enben, mèsi anpil dèske w te anmède m anpil, men m byen kontan ti live sa m te fè a, e Bondye beni w. Ou menm tou. Mèsi. Fò m di ke nòmalman, e non pa m se Jòm G Benz Boss Benz, modèl jenès la, nou la pou n di les vraies affaires. Ou ka di sa w vle. Moun ki anba live la, m konnen gen moun k ap ekri, ou gen yon motè chen sou ou. M ap fini l konsa. Moun ki anba live la, ou gen yon motè sanwont sou ou. Manman m t konn di yon bagay, gen de moun, chen, e pa chen non, kochon, manje santiman yo nan po kann. Si w pa sòt, si w pa gen yon motè enbesil, si w pa gen yon motè sòt, si w pa gen yon motè moun fou, si w pa gen yon motè moun sanwont, ou t ap di a m p ap gade mesye sa. Si non pa frèt, ou deside a 3 zè di maten, 3 zè 1 minit, m ap fè yon live, epi w deside vin ekri la, fò w ta wont tèt ou. Si w gen fanmi k ap gade w, si gen moun ki konnen w, si w fè yon fo paj, men fòk konsyans ou ta repwoche w, paske sa w pral ekri yo, m p ap wè yo, m p ap li yo, men met nan tèt ou, Boss Benzou, ou gon motè sanwont, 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 sanwont. Lè w pral dòmi, fò l repete nan tèt ou. Paske si w pa renmen yon moun, ou pa follow l. Tankou w ap gade medam k ap fè radòt, bagay, fo mouda, k ap vann savon, ou p ap janm wè Boss Benz anba live yo. M pa enterese. Dayè menm mizik yo m pa tande, sa pa konsène m. Paske mwen menm m pa gen motè enbesil, men gen moun ki gen motè soumoun, gen moun ki gen motè, konprann moun nan li p ap janm moun, gon moun ki kòmsi se rès moun yo ye. Sa di jan de moun sa yo, w ap toujou vin anba live Boss Benz pou vin pale paske le chien aboie la caravane passe. W ap toujou ka kòmante. M p ap janm wè l. E si tout fwa m ta gen chans wè l, live sa m p ap menm gade paske m konnen gen anpil nan nou. Nou gen yon bagay nan tèt nou, se a dèyè nou nou panse. Ou pa wè kounye a lè n ap fè foto se bouda nou nou monte. Nou montre dèyè nou kòmsi se yon diplòm rekoni entènasyonal. Ou konprann? Nou montre bouda nou kòmsi yo se fè n al fè fo bouda. Paske nan tèt nou pa gen anyen nan sèvo nou. Nou pa gen anyen nan may nou ki ka fè n reflechi. Pou ta di, yow, sa misye di an? E sa l panse? Ah, misye pale yon entèl. E nan pa vle wè moun, yo ban n Aristide. E nan pa vle wè moun nan batay pou moun, yo ban nou Sweet Micky. Nan batay pou moun, yo lage yon Jovenel Moïse nan men nou, paske nou pa wè Lamerik avan tou. Etazini toujou di Lamerik avan tou, men nou menm pou nou wè Ayiti avan tou. E pa yon moun pou fanatik moun. Lè w fanatik avèg lan, se yon pwoblèm. Si w renmen Boss Ben, si Boss Ben di yon bagay ki pa bon, fò w ka fè yon lojik. Se mindset sa m bezwen moun k ap swiv mwen kòmanse konprann. Depi yon moun ap kòmante la, m vle moun ki renmen Boss Benz, ki konprann travay ke m ap fè, paske pou konprann travay Boss Benz ap fè a, fò w pa panse o sirfas. Fò w omwen te ka fè yon lojik. Paske defwa m pale, gen moun ki tande l pa konprann. Ou ka, moun nan ka li l pa konprann. Sa vle di si yon moun pa gen motè, rès moun, si w pa gen motè sanwont, men kòman w fè kòmsi mwen menm m pa renmen yon moun pou m ap swiv li, pou m pral ekri anba bagay li. Sa vle di at the end of the day, avan w pral dòmi la, met nan tèt ou Boss Bendy, ou menm ki t ap mal kòmante la, ou gen yon sèl bagay ou ka fè. Si w pa gen motè sanwont, si w pa gen motè nen frèt, si w pa gen motè soumoun, si w pa gen motè ou p ap janm moun, si w pa gen motè kochon manje santiman w nan po kann, lè w fin tande m la, tou bloke m. Ou pap ka bloke m konn sa paske w gen yon motè fucked up, yon motè vye bagay. Men pa bliye ke m toujou di l, seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye non, men w sanble enbesil anpil. Kedia, ou te rele m 2 zè di maten, fò m te pale. Mwen m pa achte figi moun, tout sa m te di yo m konnen ke o non de Jezi, se sa yo ye. Men kòm m konnen ke malerezman, Yo di w se lòm kil fò la plas kil fò nou pa ka menm pran tan pou n fè lojik. Enzi m salye w e m salye Maestro Jay depi Boston tou se li ki te voye bagay montre m mwen kote m gen tan m pa pral tande nèg k ap fè jounal fè nouvèl fè bagay. Antouka m ap toujou rete moun ke m ye a epi at the end of the day I still in your mind. Wè ti tèt m gen la pou m ta kòmsi m ta kite moun pou moun pran l. Gade wè wè la la se Ou konprann? Pandan ke nèg yo ap di, ah misye djòlè, m djòlè wi. Men lòt la k al kanpe devan devan bagay moun yo, lapolis te ka menm fouke l. Ou konprann? Lòt la chita ap dòmi devan kay moun, epi bòs vin, oh bòs vin djòlè, m djòlè bon. Tab sa depi m vin la m pa menm ko chita sou li. Ou konprann? Bagay la, m t ap fè yon ti lanbi la, ou konprann bagay yo, n ap jere. Pandan n ap di sa la tou, se yon kay chak swa n fè fèt ladan l wi. Ay, nou fè ti fèt nou la. Ay, gade, gade. Ay. Anmwey, se konsa yon animatè dwe viv. On nèg tankou m la pou m ale egri, egri de. On nèg, gen bann nèg ki vini se kay moun y ap dòmi, menn. E moun ki ba kote yo rete? Kay moun devan pòt kay moun. M ale non pa m se Jérôme se Benz Boss Benz. Lè sa a la fò m al fè yon dòmi la. Paske demen fò m al Miami. E Enzi di voye etwal. Enzi m salye w. Enzi ke Enzi e la m pral kale w la. M pral kale w. Wè FIFA la patnè. Se yon koup di mond m ap jwe la. E koup di mond m ap jwe. Koup di mond m ap jwe la. E m ap jere la. Ah, m pral fè yon ti tan la. Keddy ap deranje m la yon bagay live. Men mwen depi spirit lan di m lage, m ap lage, m pa pè moun. Yo ka di sa yo vle, menm si m di mwen m pa anfas pyès moun, m anfas laverite. E alò m anfas mansonj, m la pou laverite, epi m la pou Ayiti. Tout sa ki anpeche peyi m vanse, n ap pran konsyans. M tizè fifa e sèl zanmi m genyen tout zanmi m te genyen yo yo banm Kedia wap texte m sou yon telefòn la e pa sou sa ou konnen m gen plizyè telefòn sou telefòn pèsonèl mwen map fè live la sou lòt telefòn nan m te rele w la e di si w gen yon bagay pou w di pou w fè l pa bliye ke live sa m pap bloke pyès moun ladan l e m pap bloke pyès moun ladan l Andy ann jwe live non. Bon, e la nou pral jwe la. M ale, non pa m se Joe M. Benz Boss Benz. Yo ap, epi y ap di m djòlè. Wè la. Bon, m pral moutre nou ti bagay. Sa se vinèt. Wè sa se vinèt. Bon, m pap di sa sa ye, paske m pap fè pwomosyon pou li. Bon, m, e, kote sa? M pap di sa sa ye, m pap fè pwomosyon pou li. M pap di sa sa ye, m pap fè pwomosyon pou li. Non pa m se Jérôme G. Benz, Boss Benz. Modèl jenès la. Ale, Jezi pi fò.